Frè m ak sè m yo, depi samdi 14 out la, nou rantre nan yon moman trè douloure, ankò yon fwa, nan peyi Dayiti, paske tranbleman de tè pase e mete lapenn, mete dlo nan je anpil konpatriyòt k ap viv nan gran sid peyi a. Jan nou te fè l deja lè yo te frape pa siklòn Matthew, Solèy Lafwa estime ke nan moman tris sa a, nan moman dèy sa a, nou dwe pote kole. E se pou sa nou vini fè apèl a la solidarite ankò yon fwa jodi a, pou nou kapab pote sekou a frè ak sè, konpatriyòt nou, ki jodi a pa gen kay pou yo rete, jodi a k ap dòmi nan labou, k ap dòmi anba lapli. E nou te wè dè zimaj kote de timoun 2 zan, 5 an, 7 an, yo ozabwa, tèlman sa k pase a pote yon kou tèrib. Solèy Lafwa panse ke nan sikonstans sa a, nou gen de bagay nou kapab fè. On premye bagay se pote yon soutyen nan lapriyè, paske yo bezwen remanbre, yo bezwen reprann fòs, yo bezwen yon boustè enteryè pou yo kapab kòlte a nouvèl reyalite sa a. E se poutèt sa, apati aprèmidi a, nan pawas Christ Roi, n ap genyen 7 jou lapriyè, kote nou pral panse a tout frè ak sè sa yo ki viktim nan gran sid peyi a. Nan pawas Christ Roi a 4 è, n envite w vini pou ke ansanm nou kole lafwa nou pou n enplore gras Bondye, pou nou panse a sila yo ki britalman disparèt nan tranbleman de tè a. Men dezyèm bagay la ki tout osi enpòtan, se ke nan pawas Christ Roi, n ap tann ou pou w pote sa w genyen. Ou menm ki kapab ede, bay yon kout men pou yo kapab rekonstwi kay yo. Vin ak tòl, vin ak planch, vin ak siman, vin ak tout sa w genyen pou kapab ede ke rapidman yo sòti nan dlo a, yo sòti nan lari a. Menm jan tou, ou menm ki kapab pote kichòy pou manje, spageti, mayi, pwa, lwil, tout sa w panse kapab soulaje grangou nan vant nan sikonstans tèrib sa a, pote l vini nan Christ Roi a pandan tout semèn nan, jodi mèkredi a jiska mardi si Dye ve, chak jou n ap la. Menm jan sa te fèt sou siklòn Matthew a, n ap ranmase tout kontribisyon yo, tout don yo, e ansanm n ap fè yon bèl delegasyon pou ke nou al pote sekou a frè nou, sè nou sa yo ki jodi a bezwen sekou nan men nou. Ou menm ki kapab pa rive vin nan priyè a men ki ta vle ede, kòman pou w kapab fè sa? Ou kapab voye yon don nan anvlòp. Ou kapab fè yon chèk sou non pawas Christ Roi, men mete yon mansyon ke se pou solidarite a. Oubyen, ou kapab dirèkteman kontakte Solèy Lafwa. Moun ki responsab sa a, se menm moun nan, Daniel Junior Miril, 34 06 18 81, e si w bezwen yon kont, ou kapab voye l sou kont Solèy Lafwa, se yon kont Sogebank, 270 645 00. N ap ramase tout manje yo, n ap ramase tout materyo de konstriksyon yo e tout lòt bagay ke w kapab bay, dlo, ji, tout sa w panse k kapab ede nan sikonstans sa a, o pli ta vandredi si Dye ve, ebyen n ap gen yon gran konvwa ki pral desann pote sa nou ranmase yo ale pou di ke nou menm bò isit, nou te panse a yo, nou te soufri avèk yo, nou te kriye avèk yo, men nou pa t fè sa sèlman, nou vin pote yon èd ba yo pou ede yo travèse moman difisil sa.